Jodi a, tout CPT a leve kont Fils-Aimé. M al chache konn kisa bagay la ye. Enben, sa bagay la ye. Didier Fils-Aimé, daprè yon sous byen enfòme anndan CPT a, ke m abitye chanje avè l deja depi lè CPT a moute, se youn nan branch enfòmasyon mwen, m pa ka kache di nou sa. Lè m bezwen enfòmasyon nan CPT a, e nan men l anpil fwa m ale. Enben, nèg yo repwoche Fils-Aimé, chaje dafè ameriken an, Didier Fils-Aimé, al pote l plent pou CPT a. Men rezon k fè nèg yo ap lage Didier Fils-Aimé atè. E se Didier ki bay kontra sa a. E Erik Prince se zanmi Donald Trump. E chaje dafè sa a genlè se zanmi Erik Prince li ye tou. Ebyen, nan ti pwoblèm ki genyen ant Fils-Aimé avèk manm CPT yo, Fils-Aimé al pote chaje dafè ameriken an plent pou manm CPT yo. Ebyen, sa fini trè mal. Sa fini trè mal paske chaje dafè ameriken an, misye pa anbasadè, se chaje dafè li ye, poko gen anbasadè. Depi lè dènye anbasadè a te ale a, poko gen anbasadè an Ayiti, se chaje dafè ki gen. Chaje dafè a li menm, misye se yon nèg ki trè zele tou wi nèg sa. Misye ekri tout manm CPT yo. Daprè sa sous mwen an ban mwen. Misye ekri tout manm CPT yo. Misye di nèg yo l ap koupe, gen sanksyon ki pral tonbe si yo manyen Fils-Aimé. Misye di nèg yo l ap koupe viza, ap gen sanksyon. Kounye a bagay sa leve plim sou do tout manm CPT yo. E rezon sa k fè nèg yo ap jete Fils-Aimé. Nèg yo se yon defi y ap leve. Nèg yo se yon defi nèg yo ap leve la, pase chaje dafè ameriken an ki an Ayiti a ekri yo grenn pa grenn, misye ekri chak manm CPT a. Pou l di yo malè a yo menm si yo manyen Didier Fils-Aimé. E misye di nèg yo l ap koupe viza yo, ap gen sanksyon kont yo. E nèg CPT yo, sanble nèg yo ap leve defi a. Bon, Ayisyen genlè resi ap fè yon kou. E nèg CPT yo ap leve defi a. Nèg yo ap fout Didier atè lan wikenn nan la. Lendi, Didier Fils-Aimé fèt pou l tonbe. Kounye a, si nou wè Fils-Aimé pa tonbe lendi, konnen presyon chaje dafè a pase. E yo di m tout nèg yo move, nèg yo fache anpil. E manm CPT yo, nèg yo fache anpil, anpil, anpil. Difèt ke, padon, chaje dafè a al pote e plent, Alix al pote plent pou yo. Bon, si se vre, paske m di nou, branch pa Fils-Aimé a, m poko pale avè l, mwen m pale a tou lè de mwen menm. M pa gen pwoblèm sa. Si se vre, Didier Fils-Aimé ta fè yon bagay konsa vre, se nèg yo ki mete w. Se nèg yo ki vote w, ki, ou pase a, Didier pase a 7 vwa. Tou lè 7 moun, moun ki te retisan, yo te fridjan, bon, finalman yo te konvenk li, li te vote w. Si se vre, se nèg yo, si se vre sa yo di m nan, paske fò m kite yon ti fenèt kanmenm. Si se vre sa yo di m nan, se vre ke Fils-Aimé ta al pote plent pou nèg yo jiskaske chaje dafè a ekri chak grenn manm lan CPT a pou l menase yo de l ap koupe viza yo si yo ta mete Fils-Aimé atè. Si se vre, enben, m dakò a nèg yo. Ou wè la a, m dakò a nèg yo a 2000 pousan. Si se vre. Si pawòl sa se vre, mwen m di si. Malgre m gen enfòmasyon an de bòn sous wi. Men m oblije kite yon ti fenèt. Paske gade yè m ba yon enfòmasyon elikoptè ke m gen de bòn sous, gen moun ki di m se pa vre. Yon enfòmasyon m soti Akayè de bòn sous. Bon, m jwenn moun Akayè ki ekri m ki di m se pa vre. E egal la m kite yon ti fenèt ouvè. Men si se vre, mwen menm mwen kore CPT a a 15 000%. Si se vre. E pa bon non m di nèg CPT yo bon, paske nou gen 19 mwa avè yo la, nou wè se yon bann malpwòpte. Nan gouvènans yo ba peyi a la. Sa afè pa yo yo regle, yo pa regle afè peyi a, ki lage nou lan tout malpwòpte, lan tout tchòbòl ke nou ye la. M pap vin dedwane okenn nèg. Men si pawòl sa vrè, bagay sa e pou l fini.